anyen. Lè w renmen yon moun pandan lanmou an pa resipwòk, chay ki ka pi lou ke sa. Youn nan nou pran devan, youn nan nou pran devan, youn nan nou pran devan. Tounen an kwa, se tankou w ta nan dlo ak panye, men moun bon kè pa epanye. Se yon sitiyasyon ki di anpil. Lanmou ak sans inik, o wi sa ridikil. L'amour, cette espèce de gangrène, c'est comme là où les gangrènent les cœurs de nos jours. Chaque histoire d'amour a des histoires, donc voilà un peu nos histoires dans les histoires. L'histoire, c'est que se pi fò nan nou ki gen yon mennaj ke n renmen anpil, ki gen mennaj li ke l renmen anpil. Se pi fò nan nou ki gen yon mennaj ke n renmen anpil, ki gen sex friend li ke l renmen anpil. Mennaj mennaj ou gen pwòp mennaj pa l, e pwòp mennaj pa l gen mennaj pa l tou. Chak mennaj se sex friend yon lòt, chak sex friend se mennaj yon lòt. Mennaj sex friend mwen se mennaj mennaj ou, sex friend mennaj ou se mennaj mennaj li, e ensidsuit. Sa vin fè w konn ap goumen pou fidèl ak mennaj ou, epi li menm l ap goumen pou l fidèl ak sex friend li. Ou konn ap goumen pou fidèl ak mennaj ou, epi li menm l ap goumen pou l fidèl ak mennaj li. Ou konn wè de moun ansanm, epi yo chak gen mennaj prefere yo. Ou konn wè de moun ansanm, epi yo chak gen sex friend prefere yo. Ou konn panse w se prefere prefere w, epi prefere w se prefere yon lòt moun. Ou ka ofisyèl epi w pa prefere. Je répète, ou ka ofisyèl epi w pa prefere. Bonsoir. Bonsoir. Ou anfòm? Avec José, oui. Mwen byen, wi, gras a Dye. Mesye. Mesye. Mesye, sispann diskisyon, mesye. Èske pa konnen m tout fè reyinyon ansanm avè yo? Youn nan nou pran devan. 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 Mache. Ras papa w. Hey! Mesye. Monchè kraze. M ap fout krache w vin dan nan. Tonton, si w pa pale, si w pa pale, tonton. Hey! Mesye. A pa pou goumen sou mwen, mesye. Goumen, goumen. An mete nou tou de devan. Tonton. Fann dan nou anba kout fwèt. Tonton, m di w sa. Se trè etonan pou ke m wè jodi sa la. E vre? Ya. Byen okontrè, pa koyensidans paske m te sòti deyò la, a entansyon pou m te rankontre ansanm avè w. Ah bon? Sètadi ke ou t ap chèche m? Ben wi, paske m pa konn si w gen aple w Lobi, kòmsi se kouzin mwen, demwazèl m te wè lòt jou an nou te ansanm nan, ou konprann? Lè sa m te fè l a distans, men mwen t ap pale ansanm avè l. Lobi. Ah bon? Ou se kouzin Lobi? Nou tèlman alèz, kòmsi li gen yon bagay ki ap travèse li, li te mete m okouran, epi te di m si m ka ba l yon kout men nan sa. Donk se, li, jan l ap pale m de ou, se ke li apresye li vrèman, li ta renmen gen yon relasyon ansanm avèk ou. E m p ap ba w manti, m ta byen renmen w nan fanmi. Sètadi ke ou vini pale avèk mwen pou Lobi, pa vre? Efektivman. Men poukisa ke ou pa pale pou tèt ou? Men non, Lobi se kouzin mwen, e nou alèz anpil, nou viv tankou sè. Donk si l di m li renmen w, m pa oblije pou m pale pou ou, ou konprann, pou mwen, ou konprann? E m ta byen renmen ou fè pati de fanmi an, m ta byen renmen gen w kòm kouzen. Finalman, li ta poko lesansyèl, ok, pou ke ou te pale pou tèt ou. M konprann sa w di a, men se pa le but, se pa sa, ou konprann? Sètadi ke se pa pou desizyon sa ke ou pran lari. Bon, m ta vle retande w ankò. Ki mwayen ke k ap pèmèt m retande w? Olye ke ou pale de Lobi. Ben malerezman, m pa gen telefòn. Si m fè yon fason ke m kreye pou gen telefòn, sa pa pwoblèm? Non, sa va. Sa va jiske la. Ok. Donk, m vle retande w, ok? An palan de Lobi, m plis ta anvi wè w ke Lobi. Pèmèt mwen sa, silvouplè. Non, m pa gen pwoblèm pou ta retande l non, se ke mwen pa gen telefòn. Ou konprann? M vle ba ou telefòn pa m nan. E m ap kreye yon fason pou ke mwen tande w. Non. M panse sa ap trè abòdab. Non, m pa vle, m pa vle sa. M pa vle sa paske m pa vle al gen dispit ant mwen ansanm avèk kouzin mwen, gen diskòd. Paske nou trè alèz, m pa ta renmen kòmsi pou se yon lòt moun ki ta antre nan mitan nou de a epi ki ta kreye diskisyon. De preferans, pran sa m di w lan, ok? Epi, w a fè nou konnen sa k pase. Dakò? M eseye w panse avèk sa ke m di w lan tou. Dakò? Pa pou pwochèn fwa. M espere wè w yon lòt fwa ankò wi. Ben wi, puiske il se peut ke w nan fanmi an, se ke n ap toujou wè. Dakò? M pa espere w panse l konsa, dakò? Dakò, babay. Dakò chè. Kyèt. Franchman, manzè tèlman domine m. E m pa wè mwen menm ki prale renmen a Loby. M pa gen okenn santiman pou Loby. Tèlman renmen Rachelle anfen. Mache, mache vit! Ou tou wè m la, se la nou gen foli goumen. Mache. Si granmoun yo ka mouri, se mouri menm ki la ki pou mete w la. E nou pa gen dwa pou n ap goumen sou mwen. Ok, kòm nou, kòm se jan m te di nou an, nou rive nan tè. Ann desann. Men ni tonton, men bout tè! Ey, m pa mande w koze, tann mwen pale, silvouplè. Desann, fè vit, fè vit, fè vit. Ey! Tande non ti grenn. M ap tande w. Ane pase ki kote w te travay? Mwen? La, se sa yo enterè m yo ye. Enterè m yo ye, m te travay la. Enterè w! M te travay, wi, se enterè m yo ye. Enterè w, ti grenn! Enterè w! Wi, m pè pou, pè, pè, pè. Wi, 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 mesye. Pè pou. Mesye, mesye, mesye. Nou sot fon derespektan. Nou fon derespektan lakay la. Pandan m nan wout la la ankò, nou fè yon lòt derespektan. Men tonton, ti grenn pa ka di sa. Ey, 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 ti chat. M ap pale. Lè w pale, li pa fè non. M ap pale. Lè tankou nou de a nou ka koresponn. Mesye, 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 mesye. E pa paske nou panse nou pi wo, pi gwo nèg pase nou panse nou ka fè tonton, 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 tonton. Si ti Richa pa dakò, mete nou nan yon parantèz, fèmen nou. Mwen ak ti Richa, n a regle bagay la. Se pa sa m vin. Ou ka batay avè w menm. Ou ka batay avè m ti grenn. Mesye, se pa sa m vin regle. Aprè poutèt sa k te pase a, ou konnen fè m ba w ti grenn. Tonton, tonton pale. Tonton pale. Se pa sa m vin regle. Ti grenn, ane pase ki kote w te travay? Li pa travay non. Li pa janm travay non. Son dans, son dans. Mwen travay, mwen te travay fimye sa la, e mwen k ap bay tèm manje la. E mwen k ap swe tèm la. Ti grenn, ane pase ki kote ou te travay la? Ou te travay la? E Ti Richa, ki kote ou te travay ane pase? Mwen menm, tonton, e mwen ki te travay bout anlè. Mwen menm ki travay bout anlè a, tonton. M di ti grenn ane a, prete m sa pou m plante de pye bannann. Men ni, tonton. Men, men, men sa k mete zen an. Men, wè tè sa gran la, se mwen k bay tèm swen, m bay tèm manje. Men bout tè pa Ti Richa, m te di Ti Richa travay, Ti Richa pa ba li manje, tè a menm. Ok, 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 ok. Men sa m ap fè. E jou m jwenn bèt ou mare la, m ap koupe kòd li m di w. Ey, ey, pa gen bagay sa. Tande sa m di w la? Non, tonton, fò ti grenn. Mare l yon lòt kote pou li. Men ki sou kase. Koupe kòd bèf ti grenn nan, se manti w fè. Tande sa m di w la? M pa koupe kòd alfabet tou. Paske fanmi nou, nou pa konn viv nan divizyon. Tande sa m di w la? Epi, move san sa ki nan nou an, retire l. Ti grenn sa! Ey, desann, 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 desann. Ti grenn, men sa m ap di w. Pou n sispann kite diskisyon. Tande byen sa m di w la. Si ane pase, ou te travay la, nou se frè. Tè a se pou nou tout li ye. Ane sa, Ti Rich ap travay la. Vwala, Toto! Vwala! Alright! Alright! Atann, pa konn sa alright sa vle di. Non, di m sa alright sa vle di. Di m sa alright sa vle di. O, egare pa t al lekòl. Ou wè? Pou jis nou fin pale la. Pou jis nou fin pale la, m ap pale lòt lang sou ou nèt pou w pa konprann. Egare yo pa al lekòl. Alright. Di m sa alright sa vle di. M ap pale. M ap pale. Bout tè sa. Ti Rich ap travay la. Epi ou menm w ap pran pi wo a la. Non, non, non. Ok. Yo pou sa. Si pale. Bon, tonton, bon, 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 bon. Wi, tonton. Tonton, tonton, tonton. M ba w lòd pou travay nan bò tè. Tonton, Ti Rich ap travay pou. Tonton, sa w di a fini, wi. Tonton, m ap met ajenou la. Oh. M mande dlo a koupe fyèl mwen la, tonton. Ap gen remò. Eh, remò? Eh, tonton. Bon, mwen menm Ti Richa m ba w lòd pou travay nan bò tè. Mwen menm k ap travay la, tonton. Wi, ou menm k ap travay la. Ou fin pale, tonton. Ey, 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 Ap gen remò. Ey, Ti Richa. M gentan fin pale, tande. Ap gen remò. M gentan fin pale, Ti Richa. Ap gen remò. Tande sa m di w la. Ti Richa, pase moute nan lezèl. Pase moute, Ti Richa. Wi, tonton. Non, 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 kanpe. Ou menm Ti Grenn, pase moute, pase moute. Ou fini, tonton. Pase moute. Oh. Kounye a Maylobi, m pati m kite w la, m tounen m kite w la toujou. M sot vin fè l tou. Kounye a w pa fè anyen nan kay la la non? M sezi pou ou. Di m, di m sa. Monchè, misyon w te voye m ranpli an, m kòmanse. Men, m kwè misyon an ti jan pa fin twò mache non. Ou konnen gason, lè ou menm ki enterese avèk yo, ou pral pale ansanm avèk yo, fè ti kapris, pou ta montrè pa fasil, ou konnen bagay sa. Men, m konnen m ka jere sa byen. M konnen m ka jere sa byen. Ou se pa jere m pa ka pa jere. Men gen kèk ti difikilte m wè k ap antre nan bagay la, m pa t swete e m pa t panse yo. Ou konprann? M kòmanse pale a misye, m di misye konsa ke m renmen l, bagay sa yo. Epi kòmsi pou l pran sa an konsiderasyon, paske mwen renmen l tou, m ta byen renmen pou l nan fanmi an kòm kouzen. Oh, monchè, li pa alèji toujou, epi l ap fè bèl timoun nan fanmi an. Oh, m pa fè imajinasyon ki fè dlo, wi sè m. Oh, lè timoun nan la e maryaj, nou ta sipoze wè la, epi pou timoun ap kouri nan kay la. Men misye, koz ou konnen nou alèz, nou pa gen kachotri. Gon bagay m pa konn si m dwe di w li. Ou konn ou sipoze fè m konfyans paske m fè w konfyans. Ya, m pa di w ap fè m konfyans non, men w konnen, quand il s'agit de l'amour, bagay yo konn yon ti jan biza, ou wè sa m di w la? Di m cheri, alèz. Lè m ap pale avè l, wi, lè m ap pale ansanm avèk li, m di l konsa ke w renmen l tou sa, epi tou di m konsa, e poukisa m pa pale de tèt mwen? Kòman sa? Li renmen m. Li renmen w? Wi. Kòman l renmen w? Sa vle di m fè w fè yon bagay pou mwen, epi w al pale pou tèt ou? Ou serye, Cruz? Ou panse m ta fè yon bagay konsa? Men se sa w vle di m! Tande, tande byen, pa sa m di w non, m di w konsa. Non, non, non. Non, non, non. Poko, kanpe ou menm. M voye w regle yon bagay pou mwen, pa vre? W al pale pou tèt ou. Ou se kouzin mwen, pa bliye sa. Ou byen di l, epi m pa konsidere w kòm kouzin mwen, ou se sè m. Ou pa wè sa m di w, tande sa m di w la. Mwen di w konsa mwen pale ansanm avè l, oke? Mwen fè l konprann ke ou renmen l. Men toutotan m ap pale, li ap. Ok, men kòman fè ou di m li renmen w, kòman, kòman? An men mi cheri, pa mwen, pa mwen, li menm ki di m sa. E sa fè m pa t vle di w sa, gade kòman ou kòmanse ap doute de mwen. E jis paske m konnen nou alèz, kouzin mwen ye, m pa, ou voye m fè yon bagay. Ok, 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 ou mèt kanpe la. Ou wè m pa vle tande plis, ok? Sèlman, sèlman Toto, ap gen lanmò. Ey, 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 moun kote ti grenn. Ap gen lanmò. A m pa konn kote ou konn rele moun ti grenn. Toto! On vòlè! Toto! Vòlè! Vòlè! Moun konn rele ti grenn. Ey, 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 ti grenn. Ane pase, mwen te plante bra la. E ti Richa, kisa l te plante? Bon, mwen m pa bezwen konnen kisa l pral plante. Ti Richa, kisa w pral plante nan tè a? Toto, on ti bannann m pral plante nan tè a. Konbyen tan ou bannann sa ap pran? M pa bezwen konnen. Sèlman Toto, mwen m pap sèmante ba ou. Toto, m pap sèmante ba ou, men mande moun yon machin kase kou m. Ale, ti grenn, ale, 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 ale. Ap gen lanmò. Ale, Ap gen lanmò. Ale. Mwen menm, mwen ti grenn. Ale. Mwen ti grenn. Ey, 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 ey. Non, kite. Toto, mwen menm, mwen ti grenn. Ey. Ap gen lanmò. Ti grenn. Non, Toto, ti grenn. Mesye, mesye, sonje m di nou sa. Ou gen telefòn? W ap pran nouvèl. W ap pran nouvèl. Ey, ey. M ap tann ou. W ap pran nouvèl. M ap tann ou, ti grenn. Wi, Toto. Ann pase moute. Wi, Toto, e, jan w di a, ti bout tè sa a. E, e, sou sèl bagay tou, ti Richa. Men, m ap jere. Ey, ey, sa pral depan jan rekòt la fèt. Fò w jere ti grenn ou. Mwen m di w Menm si l pa t jere w nan moman w t ap travay la, men fòk ou jere ti grenn. Ti grenn pa rele m, li pa ban mwen grenn bra non, Toto. Kounye a, se ti vòlè, se ti vòlè la fè l vre. Jan m konn kè sa donnen. Oh, gade, ti grenn, e konsa, bra. Tout sa m rayi a, se manmèl la yo, tout bezwen souse. La m pa kwè donnen, m pa kwè donnen, m pa kwè donnen jan la donnen. Si granmoun yo pa t mouri, ti grenn genlè t ap touye granmoun yo, Toto. Tonnè kraze, move, ou pa tande non. Men, Toto, m ap rale ranblè wòch sa. Wi, wi. Dlo a vle gate tè a ban mwen. Pandan nan men ti grenn nan, ti grenn pa fè anyen nan tè a, non, Toto. Eben, se sèl nonm de kòb li ye. Eben, men sa w fè. Se jan w di a, kanalize dlo a. M ap kanalize. Epi pou fè sa ou gen pou fè a. Ou fini, Toto. Eben, ok. Mwen, ey, m pa vin nan diskisyon ankò, non. Toto, vite n fè la, Toto, vite n fè la. Eben, ale. Ou sonje sa m di w la? Non, a, Toto. Mwen menm tou m pa vin nan diskisyon ankò. E, ti grenn pa ka fè mwen tou, Toto, m di w sa. Pran devan, pran devan, pran devan. Pran devan. Pale, e, jan w di a, e, se sa k ap fèt. Men pou al regle yon bagay, nou al koze pou ou. E pa vre? Ban koze serye. W al regle bagay pa w. Ban koze serye. Paske m di w konsa, mwen pale ansanm avè l, mwen di l konsa ke ou renmen, men mwen menm tou m ta renmen l nan fanmi an. Ban m di w yon bagay. M voye w regle yon bagay. M pral regle bagay pa w, pa vre? Non, pa fè m sa non, kouz. E m fè w konfyans, se pa vre? Men pa M fè w konfyans anpil epi kounye a la pou w vin lage sa nan kòlèt mwen. Wè,